Okay, let's go. Take that, rewind it back. Bonjou, bonswa zanmi pa m. Se zanmi pa w la Johnley Méris. Ou ka rele m tou Rigolo oubyen Choublak Bebe le poète de la ville. Jodi a mwen vrèman kontan pou m anonse yon nouvo avanti ki se Ann Pale Cho. Wi, Ann Pale Cho, yon cho ki cho ki p ap boule pèsòn. Nan emisyon sila n ap jwenn chans pou n kab dekouvri talan ki genyen nan domèn eslam, teyat, mizik, dans ak anpil lòt ankò. Nan emisyon sila n ap jwenn chans pou n kapab konnen plis sou lavi pèsonèl ak atistik chak talan. Emisyon sila ap disponib sou tout platfòm Seta Pwodiksyon yo chak jedi 7 è nan aswè. Ak animatè pa w la, Rigolo Choublak Bebe le poète de la ville. Pa di ou pa t konnen. Yae.